Hello, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w tounen back pou vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa, sa w ap tann toujou pou w kapab fè pati de bèl fanmi, bèl prens avèk bèl prensès sa yo? Sa w sipoze fè, ou sipoze like, share, kòmante, pataje, epi kite yon kòmantè pou nou ka kontinye familyarize nou. M ap di tout nouvo e tout ansyen abòne m yo, mes amours, mwa, je vous aime. An nou ede m kontinye grandi chanèl la, nou pa twò lwen pou nou rive avèk 100 abòne ki se goal la. Ok, an nou mete men an nan pat la ansanm pou nou kontinye grandi chanèl nou. Nou p ap pran anpil tan, san pli tarde, n ap antre nan videyo a. Kòm nou deja wè nan tit videyo a, kisa l ye? Yes, semèn sa n ap fè konesans avèk tout fanmi lan. M te poste yon videyo semèn pase, non, semèn sa l te ye, je crois lundi, ki te fè konesans avèk pitit mwen, nou wè demwazèl mwen. Jodi a, nou pral fè konesans avèk mon prince. Yes, I call him my prince, my king, my everything, my love, mon mari à moi. Nou pral fè konesans avè l. Epi tou, nou pral di w kòman nou te fè rankontre. Ok, mes amours, pa bliye, kontinye pataje chanèl la, kontinye like, kontinye share, kite yon kòmantè, m ap di nou mèsi anpil. Dènye fwa lè m te fè videyo a ki te poste an lendi, m te mande pou nou like li, pou nou share, pou nou kite yon kòmantè. Mwen jwenn anpil kòmantè, mwen apresye sa. Sa fè m santi m dans le bain, kòm mwen toujou di nou sa. Ret branche, nou pral fè konesans avèk mon petit mari à. Ok, mes amours, mwen tounen back. Kòm m te gentan di nou deja, semèn nan, m ap pral fè nou konnen fanmi mwen. Nou te gentan konnen Megan, ki se pitit mwen. Jodi a, nou pral fè konesans avèk mari m e touswit aprè, n ap antre nan istwa kòman ke nou te fè rankontre. Pa bliye, like, share, pataje chanèl la, kite yon kòmantè, fè yon lòt konnen. Nou konnen premye goal la deja, nou bezwen rive avèk 100 abòne, nou pa twò lwen a 100 abòne. Kontinye la, mes amours, je vous aime. Entwodui tèt ou. Mwen se Stanley, m se mari Sofia. So, m la pou m sipòte l nan chanèl lan, chanèl YouTube li an. Donk nou menm m ap mande nou pou nou subscribe, pataje, like, pa bliye bay yon kòmantè, paske li vrèman enpòtan. Ou konprann? So, done. Ok guys, nou tande deja, ok? Nou pa bouke tande, like, share, pataje, kòmante, ok? Je vous aime. So, san pli tarde, nou pa fè videyo a twò long, n ap antre nan bi videyo a. Kòman nou te fè rankontre? A lepòk, m t ap chèche, m te toujou sou jenou m, m te toujou ap priye, paske nou mèt di nou pa bezwen yon moun nan lavi nou, arive yon lè w ap santi w sèl, ok? W ap santi w sèl, solitid lan fini, so that's it. E menm jan kounye a nou nan quarantine, like lè nou te nan quarantine for over four, prèske 4 mwa, tout moun di, ok, I'm over it. I mean, yo te konn ba nou curfew pou nou ret lakay nou a yon lè, but kanmenm nou te di, ok, lè yo leve curfew a, se te yon delivrans. Malgre w pa pral okenn kote non, but it's a brain thing, se yon mind bagay li ye, like, depi yo, like, fèmen w yon kote w konnen w pa ka fè sesi, ou santi w annuiye. So, long story short, kòman m te fè rankontre, m te toujou sou jenou m, m ap priye pou Bondye ka voye yon moun nan lavi m. Paske w konnen lè w pou kò w, ou gon pitit, keseswa fi, keseswa gason, ou oblije pran swen w pou ka byen pran yon moun. Pa gen moun ki pafè, men yon moun at least ki ka meet ou halfway pou nou fè wout la ansanm. A lepòk nan legliz ke m te ye, m te gen yon sèvant ki te legliz la, ki te byen avèk yon zanmi l, epi ki di m konsa, wè, m gon moun la wi, e ki bezwen yon moun. And then m di, yeah, m bezwen yon moun vre wi, but ou konnen moun toujou bezwen moun, ok, whatever, n ap swiv. But aprè, maybe 2 ou 3 semèn aprè sa, li retounen avèk menm pawòl la ankò. Li di konsa, ou pa sou sa, Sophie. Moun nan ap pede di, ok, nou te pale m de moun nan, bagay sa yo kot nimewo a. Kounye a m di, m a gentan di w, paske nou te nan aktivite legliz, m te di, m a gentan di w, paske ann antre nan fè pou n fè sa, pou nou fè a. Then maybe kèlke jou aprè, nou retounen legliz nan menm semèn nan. And then li di, well, m bay zanmi m nan nimewo a pou l bay Stanley. I was like, ok. M pa t konn non l alepòk. Ou konnen m di, ok. M di, ok. So, I don't remember, maybe 2 ou 3 jou apre, ou text mwen, right? Yeah. Li text mwen, ou konnen, alepòk li te konn fè va et vient, Ayiti e isi. 'Cause li pa t konn rete isi nèt, li t ap travay Ayiti. Ou konnen, moun Ayiti toujou gen franse yo sou tèt bouch yo, you know. Bonsoir, je suis Stanley, je suis cela, sou lòt bò. Premye sa m di l, cut the French, please. Pas de français. And then li di, li entwodui tèt li. What was the story again about that? Before te text me, kisa ki te Well, lè sèvant lan bay nimewo an, li ban mwen, li di m konsa, men nimewo a wi, li voye l ban mwen. So, pa rele l non kounye a, paske li pral travay bonè demen maten. Donk, ou ka rele l demen aprè midi, vè lè l lage, vè 2, 3 zè, bagay sa yo. M di, ok. So, men kè m te yon ti jan cho. Li ban m nimewo a vè 8 è, menm 8 è a, m kwè mwen, m t ap fè yon bagay, yon manje, yon bagay konsa, epi m mete nimewo a, m gade m wè WhatsApp la monte, epi m wè pèsonaj la. M di, ah, bon, m fè yon ti ay, m wè si l dòmi. Lè m fè ay, e m tande yo reponn mwen. Ah, m pa bezwen di w, timoun. M kòmanse lage tout sa m gen atè. Epi l di m, non, pa gen franse non. Anglè, kreyòl. So, apre sa, lè m kòmanse ekri, m kòmanse ekri, m di l, m ka rele w. M ap pale nou bagay serye, li te 8 è di swa, pral 9 è. Epi nan ka rele a timoun, li di m wi m ka rele, epi nou kòmanse pale. Yeah. Gade m byen pou wè, nou fin pale a 4 è di maten. Yes. Premye jou a. Premye jou, yes. Premye jou. Bon, li te plis ke 4 è paske li te prèske jou. Mwen m di 4 è, li te ka 5 è. Byen petèt, paske m t ap al travay, premye jou nou pale, lè sa l rele m, nou te kòmanse pale nan telefòn avan, and then apre sa l di konsa, m ka rele w nan videyo? M di, no, no, no. Li di, ah, monchè, pa machè, sa w genyen? And then, li ale, li rele m nan videyo. Lè l rele m nan videyo, nou kòmanse pale, nou kòmanse pale. Li te rete tou pre nan zòn kote m te rete a, alepòk. Epi nan jou ke l rele m nan, je crois e te yon samdi, right? E pa t yon samdi, yon jou semèn, paske lè sa m pa t konn travay lendi. Yon jou semèn li te ye. Paske alepòk nan travay m te ye, m pa t konn travay lè weekend. I remember that. Li di, m di, kote w rete? Non, li mande m kote m rete, epi m esplike l nan zòn kote m rete. Li di, oh, men tèl kote m te rete. M di, li di, oh my God, epi nou fenk demenaje, n al rete. Yeah, n ale Cape Coral. L al rete yon kote ki te pi lwen ke bò kote nou te rete an. Epi m di, well, n ap toujou ka wè bagay sa. Men w konnen, e te vizite l te ye, l potko vin rete isi. You know, transpòtasyon an pa t vrèman fasil pou li, tankou pou l annik pran machin li, sof si l ta lwe yon machin. So, nou fè premye jou an, nou pale, you know, dezyèm jou an, m pa kache de di w, lè nou fin pale, m gon sèl dòmi nan je m, m oblije kouri met rad sou mwen, prepare m, and then nan lunch nou pale. I mean, come on, ladies, nou pa bezwen bay tèt nou manti. Nou konnen nou se jèn fi, whatever sa w ye a, lè w gon gason k ap pale avè w, you know, you, si w santi bagay la mache nan san. You excited, yeah, ou eksite. Sitou si w santi bagay la mache nan san. Yeah, you eksite paske se premye jou, ou konnen gen kèk tan ou fin dezabitye w, moun ap rele w, l ap text ou, l ap mande w kòman w ye, kòman w santi w, voye ti text, mete ti flè, voye ti emoji. It was nice. So, maybe kèlke semèn apre, li vin jwenn chans pou l vini nan zòn kote ke m te rete an. And then li vini, li di m, oh, m ap vini wi, so n ap sòti. So nou planifye, nou sòti, nou al nan restoran, nou chita nou manje. It was nice. M p ap janm bliye premye jou sa, it was beautiful. We have, nou te gon bon tan, nou pale de tout bagay, tankou se nou te konnen youn lòt pou pakèt tan. And then, li di konsa, ok, so, you know, nou se de granmoun, you know, nou pa gen tan. You know, li gen yon gwo vwa. Nou pa gen tan pou nou pèdi, you know, pa gen timoun piti. Men ou konnen, nou se fi, and then ou konnen, m p ap di plis kapris, paske, wi, m te prè pou m te antre yon moun nan lavi m, men afòs misye te antre a, m pa t prè pou vitès sa te, you know, chanje sou mwen konsa. Kòmsi di, non, ou konnen nou se de granmoun, you know, nou pa gen anyen, kounye a sa w pral di? M di, you know, ban m yon ti tan. You know, m ap ba w repons, whatever. Li di m, monchè, monchè. Paske sa k rive timoun nou pa konprann, so, nou fin fè sa pou n fè deja, nou pa vin jwe. Donk, si gon bagay serye n ap regle, ke n fè l. Exactement. Nou pa nan pèdi tan pou n bagay, donk, m pa wè kisa n ap fè la ankò. Donk, si se pou file, m fè tout tan m ye a madanm mwen, chak jou m file. So, si se file ou bezwen m file, m ap toujou kontinye file. Men si n ap regle yon bagay, ke n fè l. So, epi, vwala. Epi nou fè bagay. Yeah, so, li vini, and then, of course, gentleman, you know, pote flè, ouvè machin, you know, whatever. And then nou chita, nou pale. Nou konn bay yo timoun, nou konn kote m soti, ka ave m soti. And then, m al lage l kote l te ye an. Epi nou vin lakay, m vin lakay, n ap pale, nou pale, nou pale, nou pale. And then, se te yon vandredi swa nou te rankontre, m pa janm bliye sa, paske lè weekend, m pa t konn travay ankò. And then nou rankontre yon samdi, nou soti. And then li te gen yon ti tan pou l te fè. Alepòk, li te konn travay Nasyonzini. Li te gen yon kontra Nasyonzini te ba li pou l t al nan andeyò, andeyò, andeyò. Jeremi. Ki yon kote nan Jeremi an ki vrèman soudevlope, pa gen limyè, pa gen anyen. Si pou l ta fè yon apèl telefòn, fòk li ta kite kote li a pou l, pa menm nan vil la non pou l antre. Yon ti kote. Fò m monte sou tèt mòn, Manich. Epòk sa a, se te nan tèt Manich anlè. Okay, m fin sot Okay, m te Manich Okay, de Okay, tan kounye a pou m plonje Jeremi. Donk sa vle di nou ka wè de tèt Manich pou m ap fè kontak, lè m fin sot nan tèt Manich Okay, epi se le moman epi yo vin ban m kontra, m potko menm fini nan Manich lan, epi yo vin ban m kontra Jeremi an. Donk m te sèlman rantre Pòtoprens, paske tout afè m te rele, m te sèlman rantre Pòtoprens pou m kite, Are you looking at the camera, baby? Yeah, pou m plonje Jeremi. E lè m rive nan Jeremi, kote a, timoun fò m di w, bagay yo te rèd mwen anpil. Bagay yo te rèd, so kounye a lè m vin rantre isit, pou m pa pèdi kontra, mwen konnen te gen ti kòb. Kounye a lè pou m bay kontra, moun yo ap ban m pwoblèm. Madanm nan di m ke timoun. Non, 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 avan sa, avan w rive la, avan sa, li di m, ok, sa w vle m fè, èske w vle m al nan kontra, oubyen, you know, m pa al nan kontra. M di, well, you know, m apèn antre nan vi w, ou konprann, m pa ka al di w non, pa sesi, non, pa sela. Dayè, m pa vrèman, m pa konn okenn pwovens, m pa konnen, you know, I mean, ou ka di m yon bagay m ka imajine l, men se ou k pral viv ladan l, so, you know. And then, e te nan menm epòk sa tou, you know, Ayiti te yon ti jan kòmanse ap boulvèse, monte desann, li te nan plizyè lòt aktivite, apa de travay li tou, konprann? K ap monte desann, epi li vini de tanzantan, nou rete nan telefòn, nou pale, nou dòmi nan telefòn, nou leve, nou fè tout bagay. But mwen menm s on moun, yes, lanmou long distance, non, e pa pou Sofia. Like, I can't do it. I can't. And then, m te deja di l, you know, m s on jèn fi, m gon pitit fi m ap leve, and then, you know, and then I'm in church. M p ap fè anyen pou fè pastè wè, pou fè moun wè, but m ap fè, you know, Bondye plezi. M ap fè pawòl Bondye an plezi. M p ap fè moun plezi, paske anpil fwa moun nan konn legliz, li fè de seri de bagay li pa menm prè pou li menm, se akoz de pastè, akoz de dyak, de sesi, de sela. Chak moun gen lavi yo. Menm jan lè nou fèmen kamera sa, lavi nou, nou pa konn sa k ap fèt aprè sa. Se menm jan tou lè pastè al lakay li, lè l kanpe dèyè chè a, l ap voye monte, you know, béni soit l'Éternel, preche. Lè l al lakay li, ou pa konn sa k pase lakay li. Ou menm kòm fidèl, ou gen yon pwoblèm a mari w, madanm ou, ou pral kot pastè a pou ou. Ya, men lè pastè a gen pwoblèm, a kiyès li vin pot plent? Madanm ni a Letènèl sèlman. So, m di l, you know, back and forth la, you know, it's not, m ap ba w yon ultimatum, ou konprann, m te ba l yon ultimatum, because m pa di m pa prese w pou marye, m pa prese w pou fè anyen, but si w avèk yon moun, fò w ka wè kote avni w ye, ou pa ka just chita la ap gade, pran plezi w, monte desann, you know, enjoy, m te gentan ap fè plan pou m al Ayiti, you know, sa pa sifi pou mwen sèlman mwen menm. And then, m pa sonje ki jou, but se te nan lasware, li vin lakay la, n ap pale, and then li di, okay, you wanna get married? I said, m pa wè ki moun ki pa bezwen marye. So he said, okay then, w a chwazi dat ou, w a chwazi lè w vle. And then, we decided nou te marye nan court in August 2017. 16 or 17? 16 or 17? 17. We met in 20, nou rankontre 2016, nou marye nan court 2017, 2019, as you can see, nou gen mayo a ki te establish, what, May 4th, 2019, nou p ap ka wè l. May 4th, sorry, May 4th, 2019, se lè ke nou te marye legliz. Nou gen 1 an depi nou te fè gran maryaj legliz, you know, nan gou nou, nan sa ke nou te renmen. And I don't regret anyen. I mean, of course, timoun nou pa pafè, pa gen moun ki pafè. Mwen gen defo, l aksepte m konsa, li gen defo, l aksepte konsa. Of course, gen de bagay ke ou chanje, you adjust nan lavi w. Lè gen moun k antre nan lavi w, gen de seri bagay ou oblije chanje. Fason ke w te ye, fason ke w vin ye kounye a, gen de seri de bagay ou oblije vin chanje. Men, Fòk mwen di nou timoun, lè m redesann Ayiti pou m al, pou m bay, m gen moun ki te ban m bòs travay mwen an vin jwenn mwen lakay mwen, paske l vin di m li tande ke m pral pati, m ap monte Miami pou m al marye. E sa vle di m genlè ap kite djòb la. Epi m fè madanm mwen pale avè l, epi lè sa madanm mwen di m, ah, bòs la, I'm sorry, m pa nan part time husband. Si, yeah, mo sa m pa janm bliye l. Oh yeah, that's true, yeah. Yeah, bòs la vini, bòs la di, okontrè, bòs la di, oh, tonbe pale anpil, epi l rele m nan zòrèy mwen, l di m, wè, ou, tankou pou m pa ale, paske enpòtans ki te gen djòb la, paske fò m di w ke djòb la start deja, m start li, m te just retounen. Misye di m, m ba w 3 mwa, w ap tounen vini, bon m kite djòb la la pou ou pou 3 mwa, paske w ap monte, w ap vin marye, apre sa bagay la ap kraze. M di retire bouch ou sou mwen. Ou konprann, li te ban m 3 mwa timoun pou relasyon fini epi pou m retounen vin nan djòb mwen nan Nasyonzini. And we've been here forever. And n ap kontwole dat toujou. So, nou, se konsa nou te rankontre, se konsa istwa nou ye. Nou la, n ap viv toujou. Bondye poko beni nou pou nou gen yon timoun ansanm. Men kanmenm. Lè a poko rive. Mwen m di nou lè a poko rive. M pa plenyen. Si se nan volonte l, l ap ba nou l. Si se pa nan volonte l, li deja gen 2 pitit deja, m gen youn. An total nou gen 3 pitit ansanm. Li gen yon gran pitit tou. So an total nou gen 4. Anplis de sa, m gen pitit pitit. Ok, li gen yon pitit pitit. M gen pitit pitit. Ou konprann? So, m gentan, jan w wè m ye la, m gentan granpa. I'm a grandma too. Wè, ou konprann? So, m pa wè rezon pou n ap, si bagay, si Bondye poko fè bagay la, l pa fè l, epi si l pa fè l tou. Ki pwoblèm ki genyen? Si l pa fè l tou, pa gen pwoblèm non. Wè. Ok guys, n ap kite nou la, nou p ap fè videyo a twò long. Nou gon pwochèn videyo n ap fè, so ou konnen nou pa k ap fè bagay yo twò long, nou gen kèk ti bagay pou n pale ankò. Ou konprann? M genlè kòmanse pran feeling nan bagay la wi. Ok, n ap wè, li pa menm jan avè m again, as nou ka wè ke li pa camera shy. So nou pral gen anpil lòt challenge ki pral vini, n ap pote anpil lòt videyo ki pral pale de. M tande gon afè prank yo pral pran. Mwen menm m pa ka pran nan bagay konsa. Nou pral pale de, nou pral pale de fanmi, nou gen anpil, I mean, li son, he's a chef, ok, li son chef. Yes, he's a chef. Nou pral gen anpil lòt, nou pral gen anpil lòt videyo kote ke, you know, m pral montre nou, you know, lè l ap fè resèt li yo. Nou pral gen anpil lòt videyo k ap vini, timoun. So, ret branche, kontinye share, like videyo a, pataje l. E pa bliye ke mwen renmen nou tout. Pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ou. N a wè nan on lòt videyo. Ciao. Ciao!